Mesye, nan faz batay la rive la, nou pa gen pou n fè bak ankò. Dayè pèp la te deside kanpe avèk nou. Nou pa gen pou n lage yo nan wout. Nou gen yon sòlda k mouri. Plizyè lòt sou kabann lopital. Nou pa kab gade bagay sa nan je non mesye. Si n pa frape pye n atè nèg yo pral manje nou. Gade apre tout bagay sa k fin pase la men Martelly mete cha l deyò pou l fè kanaval aswè a. Li pral fè pèp la danse sou mizè l. Konprann? Li bezwen bòykote mouvman polisye yo, jis pou l montre ke pa t gen anyen. Konprann? Se imaj Okap la l bezwen al vann, men pandan tout peyi a nan kriz. Li pa pran sa oserye. Konprann? Moun ap mouri, moun, hein, pasi pala, pa gen anyen k di. Men se nou yon grenn bagay nou pral fè. N ap kòmanse pa frape wo grade nan lapolis la yo. Nèg sa yo pa sipoze alèz. Komisè yo, IG yo, IGC, direktè lapolis la, minis yo, polisye k ap ba nèg sa yo sekirite, mesye, nèg sa yo sipoze pa alèz. Nou konprann? Yo pa sipoze alèz. Si n pa ka pran yo atè a, ou konprann, n ap pran yo lakay yo. E menm fanmi nèg sa yo nou sipoze fè kriye. Ou konprann? Men chak jou polisye ap tonbe pa gen anyen k di. Se kounya la, hein, pou Jovenel redwi tout pwoblèm polisye yo, ou konprann? A yon ti kat 10.000 goud. E 10.000 goud Jovenel manje pa jou? Hein? E 10.000 goud Jovenel manje pa jou? Yo pa janm pale de reyentegrasyon 5 polisye revoke yo. Yo pa pale de sendika a. Hein? Yo pa pale de ogmantasyon salè yo, nèg annik pale anprann de ti 4, 5 mil goud. Anprann li mete 5.000 goud sou li. Hein? Mesye, pa gen dan k ap griyen ankò. Epi grenn bagay. Bon nèg militè yo konprann, bon nou di nou pran poz sou yo. E n ap frape, nou pral frape yo fò wi. Nou pral frape yo fò. Chak nèg ki gen yon grenn nèg sa yo rete nan liy nou, rive sou yo yon fwa. Konprann? Manje yo. Nou pa jwenn nèg yo, konprann, n ap pran fanmi yo. E n ap mete dlo nan je yo tout. Fò n degaje nou, se sèl fòs peyi a. Dayè yo pa menm rekonèt lame a menm. Nou pa ka gade yon bagay konsa nan je. Oke? Ale avè ti pa touye kokobe. Nou gen nèg ki tonbe, konprann, nou gen nèg ki lopital. Men nou p ap fè lach. Dayè n achte bal, se a kòb nan pòch nou n achte l. Yon nèg fin gradye, konprann, yo ba w 30 katouch oubyen yo ba w yon grenn chajè a 17 katouch ladan l. Se nou k achte katouch a kòb nan pòch nou. Nou pa ka gade yon bagay konsa, konprann. Lè n ap tire, konprann, se a kòb nan pòch nou n ap tire. E kote l tonbe, l tonbe. Nou pral kòmanse frape komisè yo, frape DG lapolis la. Konprann? Mete grenn nan mouda nou, mesye. Dayè nou kòmanse, konprann, e nou p ap pè. Pa gen revokasyon pou nou. Yo pa ka revoke nou. Fò yo ta revoke tout 16.000 polisye a. E nèg ki chwazi trèt nou, n ap manje l tou yon fwa. Bon, m panse nou konprann, apre batay sa k fin fèt la, jodi a la, ou konprann, tout nèg repliye, ou konprann, men se pa vag nou bay. M panse jodi a lendi, mèkredi oubyen vandredi, nou pral bay yon replik. E l p ap dous menm non. Mete grenn nan mouda nou. Mete grenn nan mouda nou. Nèg sa yo pou n pa jwenn yo, sèl si y al ret nan lespas. Konprann? Yo ban nou sòl sa la a. N ap rive sou yo, jan yo vle a. Oke, mesye, m panse, konprann, nou tande. 509 Fantom, SPNH la. Nèg lari yo, anpil respè, paske m te chwazi kanpe avèk nou nan mouvman. Men gen bagay pou n pa fè. Mach sa k pral fèt la a. Ke tout polisye mete inifòm sou nou. Mete jile, mete kas, met kagoul. Konprann? Yon fason pou nèg, konprann, lòt nèg pa enfiltre mouvman an pou vin fè vye zak sou non nou. Konprann? Epi pou n bay nèg yo monnen pyès la. Sa p ap rete konsa. Jovenel, ou mande pou w pran tout manch long yo, n ap vin a manch long pa nou. Menm jan ou jwenn manch long, konprann, w ap bay gwoup gang ou yo. Nou menm tou n ap jwenn. Pa fatige w, n ap jwenn. Pi gwo regrè m gen, m wè Martelly ap soti aswè a la. Konprann? Yo pa eksploze cha a. Nèg k ap sekirize cha Martelly yo. Mesye, nou lach anpil. Nou lach anpil. Apre tout dega sa k fin fèt, nèg lame ap tire sou nou. Konprann? Y ap pran inifòm lapolis la, y ap bay nan ministè enteryè, bay bandi mete pou al tire sou pwòp frè nou. Kounye a e nou k pral sekirize vòlè sa nan kanaval, mesye. Mete grenn nan bonda nou. Konprann? Pou nou vanje nèg yo, tande. Te sipoze wè, konprann, ap gade lafimen k ap monte la, konprann, konsonmen cha Martelly a, tout kò vòlè k sou li yo. Humm. Mesye, frape pye nou, konprann? Batay la p ap rete la non. Jiskobou. Jodi lendi, mèkredi, tann. Vandredi, konprann, swa n redwi peyi a ansann oubyen n chavire gouvènman sa la, konprann, Jovenel ale a tout vòlè parèy li yo. Ok. Bon, m bliye si se yon inifòm ki sou mwen, men sa m anvi rive pi lwen. Men m gen respè pou inifòm nan. Se sa k fè m pa p rantre kote m te dwe rantre. M panse n ap konprann. E mesaj la l ap rive kote pou l rive a. Mete grenn nan mouda nou, vandredi, konprann, sa p ap rete konsa. E n ba w vandredi pou pita. Si mèkredi n frape, ou rete, vandredi, konprann, nou redui depatman nan men w. Ansanm! M panse w pran nòt wi. Koupe l.